Go! Kot fi ki gen doulè ladan l lan? Chita la tele manman son sèl bann ti brenjen li mande m kòb pou l pete kab. Lè w pran yon bon nèg wa vin jwenn mwen tande. Lè w pran nèg serye wa vin jwenn mwen. Lè w pran moun serye wa vin la. Oh sista, kote m prale? Mache, kote m prale? M pa gen moun isit ankò non sista. Lè w gon moun serye, w ap vin lakay mwen. Pa fè sa, pa sèl ou m gen la, mete m deyò kote m prale. Chita la se gason ap mete mete kat pou yo. Lè w pran moun serye, w ap vin lakay mwen. Oh, gen la menm. Poze, oh, m pa soti la, e papa. Sa k pase menm? Sa k pase la menm? Yo, de sè k ap mal viv la, e papa. Gran sè a met ti sè a deyò, sa vrèman tris wi frè m. Vrèman tris wi papa. Ou vle akonpanye m? Bon, m pa gen lechwa. Sè m nan mete m deyò e sèlman li menm ki gen isi. Oblije. Bon cheri men kay la, m ap viv pou kont mwen la e m konprann sitiyasyon w, m ap viv sèl. Bon, m pwopoze w pou nou viv ansanm la, donk mete w alèz, alò kay la se yon kay ki gen pou l bout aprè 5 mwa, donk aprè 5 mwa m ap fè m yon pi bèl kay, yon pi gwo kay pou ou, pou w ka pi alèz cheri. Kisa w panse? Enben, pa gen pwoblèm, koz se yon moun te bezwen pou m te viv e se sèlman sè a m te genyen, li mete m deyò, m pa gen kote pou m ale ankò. Pa gen pwoblèm pou m viv ansanm avè w, m te bezwen moun pou m viv. Ok. Enben ok, antretan m ap tou pwofite gade kay la. Mete w alèz. Ou lakay ou cheri, mete w alèz. Enben ok. Dakò. An pasan cheri, pa sèvi avèk bagay sa yo. Pa bezwen enkyete w pou sa. Yo bay moun enfeksyon. Pa bezwen enkyete w pou sa. Sa se yon prezèvatif ki la lontan. Non, kòm m toujou jwenn li. Pa bezwen enkyete w pou sa. Ok, ok cheri, pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Alèz. Pa gen pwoblèm. Alo. Kote w fi? Men m nan enpas lan wi. Ok, ou nan enpas lan? Wi, nan baryè a ki make nimewo 6 lan ou mèt antre. Ah enben ok, m ap vini. Ok. Kote w manman? Ma chérie, men mwen chouchou. Oh, entèlijant, chita non. Chita la? Chita. Oh, gadon solèy deyò a sèm. Ou rive rapid wi, yon bagay m t ap fè la. Ou pa vin lekòl jodi a fi? Oh ma chérie, m pa t ka vin, koz yè swa m dòmi byen ta, m t ap fè preparasyon maten an, m leve byen bonè fè manje pou mari m pral travay. An koup w ap viv? Wi. Se mwen achte men pou kò. Ah m potko eksplike w sa paske sa se yon dram li te ye, m potko ka eksplike nou sa. Ou konnen ak sè m nan m t ap viv. Men sa m panse, sa m te konnen, sa m te panse tou. Ah li vin mete m deyò, le moman l mete m deyò a tou sa m jwenn yon mesye e ki te dakò pou m vin viv avè l, bagay sa yo. M tou vin viv avè l. M tou la, m alèz. Ou erèz? Ou renmen l? Bon, renmen, renmen, renmen. Bon, m pa pral fin di renmen non, men kanmenm, m konnen, m oblije. Paske m te deyò, m pa t gen okenn kote m te ale. Se sa ki enpòtan an. Podyab, men ou li alèz, li ba w tout sa w bezwen. Tout sa m bezwen, men jan kay sa bèl la, li di m nan lòt mwa k ap vini la, yo pral yon lòt kay pou mwen, bagay sa m ka pi alèz. Lè nou vini, n ap ka vin nan kay la pi alèz pi byen toujou. Dakò. Ou an pasan w pa vle anyen pou bwè? Bon, konsa, m son koze. Ok, kòman lekòl la te ye menm? Men bon, tout bagay la, ou rate kou, ou konnen fò nou ka. Fò nou pa rate kou, nou gen egzamen lòt semèn. M konn sa, m konn sa. M p ap rate non, konnen. Fatig, fatig la fè m al lekòl maten an. M sezi, fi a vin koup sou mwen la. Hey, mwen m sezi wi. Pou mwen menm e kay sòlò toujou ye. Bon bagay, mwen ko kay sòlò bagay sa yo. Bon, m dakò. Ou bèl wi. Gade cheve. Antouka, m byen kontan. Kòman lòt medam yo ye? Yo byen, yo la. Tifa, apa l pa vini? Tout medam yo vini cheri, e sèl ou ki te manke. Ok, m kontan. An palan de sa, pitit, ann kite sa, ann pale bagay fi. M te kontan. Bon m di w non, ou wè lè m konn ap gade lekòl la, yon bèl ti gason wouj, li pa twò wo non. Nan klas la li ye? Ya, li konn mete zanno. Yon bèl ti bagay wouj, bèl ti koulè menm jan ansanm avè w. A kiyès? Ti nèg kòve a, e konsa yo rele l lekòl la? Yon ti je boule wi. Konn sa w panse? Bon, lè m te fè kòl la, m te gen yon ti je pou li tou wi. Vrèman? Wi, men w konnen, se pa stil mwen. Li sa tèlman plen fanm dèyè l. Moun konsa m renmen ou menm. E pa ou menm ki nan koup lan la a. M sot di w ba yo deja se yon sitiyasyon ki fè m la. Cheri, bon pa lage l konsa. Antouka, se pa stil mwen menm. Se sa k fè m ba l vag. Ou pa ka fè m pale avè l? Bon, sa pa anyen, baz mwen l ye kounya a. Ti baz wi. Kòman m ka fè sa la? Bon, m pa konnen. Bon, ok, men sa m ap fè. Ou konnen depi lekòl tèmine m pa ka rete. Fò m vini pou m vin prepare kay, fè manje pou mwen, mari m, bagay sa yo. N ap fòme yon gwoup de travay. Imedyatman lekòl la tèmine, n ap pran mwen menm, ou menm, lòt medam yo. Epi nou vin la. Pa gen cho, bon e mwen k ap fè bagay la, sa w ap di la. Non, pa gen cho. Epi n ap fè, non, n ap fè gwoup de travay la la. Epi w ap tou fè m rankontre avè l, e baz ou li ye. Pale avè l pou mwen. Sa w ou fè m wont, w ap gade m jan w fè m wont. Depi lontan m konn yon ti tèt cho. Non, pa gen pwoblèm, mwen renmen ti gason wouj anplis misye gon jan li ye. Yon bon ti gason li pa ret atè. Menm si sa e ti. Li pa di m anyen, li twò bredjenn, ou konprann? Bon, ou wè, penenpòt li bredjenn ou pa, mwen menm m renmen l. Ou pa pral rate kou demen an non cheri. Non, m ap fè efò pou m vini cheri, m ap fè efò pou m vini. Salut mesdames. Bonswa cheri. An pasan Sophie, m ap tou prezante w mari m. Bonswa mesye, se Sophie. Se Waldo. Enchante. Ok, dakò. Dakò cheri, m ap vini, m ap fè yon ti pale a zanmi m. Ok cheri. Sa va byen saj wi. Wi. Ah, medam, zòn sa non mwen. Pa zòn sa, zòn boujwa elit wi ba. Ou pale konsa pitit, a wè zòn boujwa. Ou pa konnen moun konsa. Kanpe, fò ti kanpe, fò ti kanpe. Ben fò kanpe. Nou rive, nou rive. Poze w, poze w non baz. Sa pa fè tèt frèt. Pa fè tèt cho, pa fè tèt cho. Antoulèka, medam, je vous laisse. Paske Oh, nou pa pral nan gwoup de travay la? Non, nou konnen m pa ladan, m pa nan gwoup de travay la. Ou toujou konsa ou menm, oh. M ale, m ale, m pa ka rete pitit. Medam, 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 ale, ale, tann mwen. Kite nou wi. Ale bebe, n ap ale. Au revoir, au revoir, au revoir. Ou fin saj. Wi. Nèg kòve, nèg kòve fè tèt frèt, non, fè tèt cho. Wi, wi. Nou rive, nou rive. Medam, nou sanse rive men kay la, men kay la. Bon, nou chita la, tann mwen m ap vini tousuit. Ouvè kò nou, wi, nou lakay nou. Ala chita. Fèt chita la. Ouvè kò nou. Janm di m sa m vin fè la non mwen. M swaf wi, m swaf, m swaf. Ou poko janm di m sa m vin fè la non. Chita, chita kòve, chita. Ou pa ka poze w konsa. Janm di m sa m vin fè la non mwen. Ki chita la? Men ou sa etone w menm. Sa k pase la? Ou pa travay, nou vin travay. Ki travay la? Men mete m ou konnen kijan m rele? Fè tèt frèt, fè tèt frèt. Konnen nèg kòve a m rele? Fè tèt frèt nou di w. Wè m ap mennen w la? Sa k pase? Di m sa m vin fè. Fè tèt frèt cheri. Sofi, piga piga ti gason sa vin fè nou pou move moun nan non. Ooh timoun men mwen, men mwen, men mwen. Sa limena sa soti la? Kòmanse distrè nou. M vini tande. Poukisa l gentan bèl tout bèl sa? Sa k pase? Se la. Kisa? Ki kaka? Pa bliye n deyò a. Men kisa se la ye? Se laj li sèm, se laj li. Ti jèn fi kounya yo pa yo pa nan ze yo non. Medam, medam, m pa ba nou manti mwen se kapab wi. Sa pase nou ale? Sa pase, sa ou te vin travay mwen? Mwen m fin travay, mwen fin travay mwen. Mwen m fin travay mwen. Mwen travay lè sa. Aprè ou te vin regle. Fin travay mwen, ok. Doulove kote w? Sofi, ou pa tande sè nan douch la? Ebyen sè m ann ale non, fi a e benyen l al benyen wi. Se sa, sa Junior, sa l pa t vini an. E sa m te mennen pou l vin fè? Dra blan nou ye se sè m, mete la, mete la. Met ti liv la la, met ti liv la la. M pa pran sa nan men an non mwen menm. Paske m gen bagay pou m regle mwen menm. Kite timoun yo, se lajenès piti. Ah. Sa fè kòlè la. Se lajenès. Pa fè menm bagay la non tande cheri. Pa twò bon. Ah medam, nou pa bezwen tounen sou sa k te pase a. Alò, mwen eskize m. Li pa, lè m soti m pa wè l, m sezi wi. Nou douche, epi tou lòt pwodui nou menm pase devan nou la, nou menm sa nou te ye. Ah, eskize m. Bon e kòve pou pa chita. M poko bezwen chita. M gon bagay m pral regle a manzè la. Ou anba yon bagay nou pral regle. Wè li pa fè m konnen kote w ale wi. Nou pa fè sa medam. Paske mwen gen afè m pou m regle jodi a. Nou pa fè sa. M eskize nou deja pou avan yè. Sophie menm ou pran pòz ou pa konn kou a. Ah Sophie pale avè l. Sa nou pral di? Kite nou kanmenm. Ane a prèske fini. Pa fè sa ma chérie. E nou m genyen. E nou m genyen. Deli! Hey! Hey! An antre non m bezwen w. Ah chérie talè m ap fè pral. M di w antre epi w ap di m bagay. Ale manman ale. Medam m ap vini tande m ap vini tande talè talè m ap vini. Nou pran pòz ou pa konn. Nèg kòve a pa fè tèt cho non tande. Sa two bon. Ooh, gade ti nèg mezanmi. Sa m te di w? Sa w fè m la menm? M pa m pa nan kesyon cheri avè w. M pa nan kesyon ba w. Depi dat ou di w ap ban m kòb sa, depi sa m te sipoze gentan genyen l deja. Wè m pral ba w prensip. Wè m pral ba w prensip. Wè m pral ba w prensip. M pral ba w prensip. Antre! Ale cheri, li rive twò laj. Ou pa bezwen vini non, ou pa bezwen vini ankò. Ou pa bezwen. Sa w genyen? M pa alèz nan kay la poukont mwen, m ret nan kay la poukont mwen. M santi m strese, m pa byen. Oh. Pou sa w ap kriye a? Men cheri ou pa la. Ah cheri, ebyen, ou pa bezwen enkyete w pou sa. M ap pran yon sèvant, konsa lè m pa la, l ap sèvi w kòm konpay nan kay la. Ou pa bezwen kriye poutèt sa cheri. Ben ok cheri. Ann ale cheri. Cheri, kòman jounen w te pase? Trè byen bebe, e ou menm? Trè byen. Kòman travay la te ye jodi a? Trè byen cheri. Ou manje? Manje ou menm, ou manje cheri? M manje bebe. Ok, m pase w konsome pou mwen cheri. Wi paske la fanmi gen pwoblèm m pa ka manje san. Ebyen ok cheri. Dakò bebe. Ok. Dakò. Alo cheri. Yeah, ou konnen m pa ka pale fò mari m nan la. Ou mèt tann mwen kot Sofia mwen pot kòb tenis lan pou ou. Dakò cheri. Kounye a m rive sou ou. Yeah. Baby m ap vini. Kote w pral la? M pral jwenn medam yo paske yo pap fè gwoup de travay la la. M pral rejwenn yo pou nou ka travay ansanm. Ok. An pasan cheri, kay la prèske lib, pa bliye peye l non. Ban m di w non. Avan yè m jwenn youn, m jete l. Jodi a m jwenn sa. Ban m esplikasyon de sa avan w pati. Men kisa sa ye la m pa konnen. Kisa sa ye la m pa konprann, sa sa ye la m pa konprann non, sa l ye la. Ou pa konnen? Bon m pa konnen cheri, pou ou e ou gason nan kay la pou ou l ye sa m konnen. Pou mwen l ye. Bon, depi jou ou vini, depi premye jou ou vini la, ou di m konsa ke ou pa sèvi avèk sa. Vwala m te di w m pa sèvi avè l, sa vle di pou ou sa ye. Pou mwen li ye. Of course pou ou li ye. Wè, si w pa ban mwen esplikasyon de sa la, ou p ap fè yon pa. M p ap fè yon pa? Kòman m p ap fè yon pa? Epi w ap fè m pa sòti. Talè, m pa konprann ou isi a. Kisa w fè pou mwen? Sa w fè pou mwen? Sa w ban E pa sèl ti manje w bay nan kay la? Epi gade m byen pou w ban m avanse la pou fè m. Gade m byen pou w wè si yon fanm tankou m li ka sou zòd ou. Bann mawozo. Sa w fè pou mwen? Hein sa w fè pou mwen? Di m sa w fè pou mwen an non. M di m p ap sòti la. Sa k fè m p ap sòti a? Ebyen wa kenbe m pou m pa sòti la? M di m p ap fè yon pa. Sa k fè m p ap fè yon pa? Dayè m fè manje la m kite pou w. Si w vle wa manje. Oh ma chérie kòman w ye la? E pa m la jèn fi. Oh nèg kòve a poko rive la? Li te gen pou l te vin la? Wi, m gen randevou avè l. Bon konsa m debake kay moun, nou pran randevou kay moun san nou pa di. Ah pa pale cheri, pa pale w konnen ti baz nou ye. Li poko sòti. On bagay m pot pou li la wi. Li poko vini non. An palan de sa, mesye an manke pa kite m vin la wi. Kiyès? A m pa ba w manti cheri, mete pou li. Mwen m ap sòti, kareman l ap di m ou pa fon pa, ou pa mwen l ap vin moutre m, m pa konn kisa li l ap vin moutre m, ou pa fon pa la si m bay bèl esplikasyon. A, m pa bezwen di w, mete pou li, m di l si w on fanm konsa, si l wè l ka jere m, si l ka bagay. Sèl yon manje yon moun bay nan yon kay, li konprann li ka vin pase zòd li sou mwen, m ap sòti, l pa vle kite m sòti. E pa mesye sa w te di m sè w la te mete w deyò, ki te ranmase w nan lari a? Doulove. Ben wi. E pa mesye sa dènyèman m vin lakay w m wè ti kay ou byen fre. W ap viv avèk sè w, sè w la mete w deyò, w di m se nan lari w ye al pran w. Men nèg la mete w chita vrèman vre deyò ti kay la byen bèl. Ou te menm di nou gen pou n chanje kay. Mesye a fè dis, mesye a fè dat. Bon mesye a kouman li mete w chita kote w ye kounye a w ap trete l de pa itil. Bon machè w pa seryez. Ou moun nan fè tout bagay sa pou ou kounye a ou te panse nèg kòve sa la ou te gentan wè lekòl la ou te panse se yon bagay serye ta pral regle pou ou. Mwen m pa rantre nan vi prive moun paske se chwa w ou konprann ou vle fè afè w fè afè w kiyès mwen ye pou m ta jije w. Mwen m pap di w anyen si w te mande mwen konsèy m te ka ba ou l wi men vi ke m te wè w lage nan nèg kòve m pa di w anyen. Men kòmsi w te panse nèg kòve sa ta pral fè yon bagay serye pou ou kounye a w te kite santiman pote w ale, kounye a w gentan ap trete mesye a de pa itil, e kisa nèg ou a itil ou? Dènyèman m lakay w e bat nèg li tap bat ou wi. Konbyen fwa nèg ou di k pa itil ou a leve men sou ou? Men machè w.